Rezon ki fè m nan lari an la jodi an, m ap travay nan leta, m pa ka touche. Pwoblèm, pwoblèm nan kò nou, lavi chè, e ti kòb la n genyen avèk kòb la pou n fonksyone, yo pa janm ba nou kòb lan. Ou konprann? Rezon ki fè m nan lari an jodi an, se paske peyi an twò di. Imajine w, lekòl poko ouvè, lematen yo te konn ban m ti kòb mwen, kounye a la tèlman lavi chè yo redui nan kòb la akoz pwoblèm peyi a. Si yo te konn ba w 100 goud, lavi chè, y ap rezève kòb pou rès jounen an, yo ba w 50 goud. Mwen se yon jèn etidyan, m ap etidye syans ekonomik. Nou kapab di konsa se akoz lavi chè a ki fè jounen jodi a mwen nan lari. Ou k ap gade ou pa ka jwenn moto pou al lekòl la, pa gen gaz, tout bagay chè nan peyi a. Aba lavi chè, Leta, Leta, nou pa kapab ankò. Aba lavi chè, nou bouke. Selon mwen menm se paske pa gen leta nan peyi a. Si te gen leta ki te mete stabilite nan peyi a, m panse bagay yo pa t ap konsa. W ap imajine w nou plis ap achte bagay kay vwazen an ke nou pwodui nou menm. Nou pa pwodui. Sa pou n ta pwodui yo, sa pou n ta pwodui pou n ta konsome yo, nou pa fè l. Olye sa n prefere ap achte kay vwazen pou n vin vann lakay nou. Nan peyi serye, travay la vrèman enteresan, men pou nou menm Ayisyen, m pa dekouraje moun ki pral travay nan leta, ou konprann, men jan bagay yo ap fonksyone la, ou konnen nou gen pitit, nou gen mari, ou konprann, fò n fonksyone, fò tout bagay, fò tout bagay nou mache, se avèk kòb sa pou n fonksyone. Imajine w, si yon moun ap travay nan leta, li pa gen biznis, lòt biznis pou l antre kòb li, li p ap janm fonksyone, ou konprann? Salè leta ban nou an, bon, se pa yon salè vrèman ki rantab, men nou aranje nou pou nou viv ansanm avèk li. Se sa k fè nou ankouraje travay k ap fèt pou ke nou motive leta pou l fè yon pi bon travay, l ap bon ni pou mwen, ni pou tout moun ki nan tout sektè. Donk, m panse ke travay leta, li gen yon kote l kòmanse, men li pa fini non, men l manke akonpayman. Nou bezwen akonpayman pèp la, nou bezwen akonpayman sektè prive a tou. Paske gen de bagay ke leta li menm li defini pou pèp la, sektè prive a deside kanpe yo. Donk, se pa fòseman leta ki pwoblèm, men dèfwa tou, sektè prive a tou, yo yon gwo andikap nan sa ki ap pase peyi a jounen jodi a. Pou rezoud pwoblèm lavi chè a, gen yon pakèt bagay ke leta ta sipoze fè. Li gen yon pakèt bagay li ta sipoze mete an plas pou ke nou te kapab rezoud pwoblèm sa a. Donk, premyèman, pou nou ta rezoud kesyon lavi chè a, fòk leta li menm li ta sipoze envesti nan sa yo rele pwodiksyon nasyonal, pwodiksyon lokal. Donk, si toutfwa nou pa envesti nan agrikilti, tout sa n ap bezwen li sòti vè leksteryè, n ap toujou nan menm pwoblèm sa ke nou ye jounen jodi a. E dezyèm bagay leta ta sipoze fè, leta ta sipoze envesti nan resous imèn yo. Sa vle di jèn ki nan peyi a, ki gen talan yo, pou l pèmèt yo kapab gen, pou l kapab pèmèt ba yo posiblite pou ke yo ogmante, pou ke yo kapab itilize talan yo a, pou ke yo kapab met talan yo a an evidans pou yo travay, pou yo ede peyi a avanse. M kwè nan sitiyasyon sa, si toutfwa leta ta pran responsablite l pou l ede jèn yo avanse, pou l ba yo mwayen pou yo kapab, m te kapab di konsa ke, pou yo te kapab mete an evidans sa yo genyen kòm konpetans, m panse ke nou te kapab sòti nan sitiyasyon ke nou ye jounen jodi a. La pou nou, dola, nou bezwen dola bese. Toutotan dola pa bese, se kòmsi se lave men siye atè. Fòk dola bese. Depi dola bese, n ap gen yon solisyon. Manje ap desann. Tout pwodui ap desann. Imajine w, taksi tèt nèg, dlo, 50 goud la se mezi kòb dlo li ye, ou p ap ka fè anyen avè l. Ou pa ka achte dlo, ki di ou ta achte pate. Sa vle di, ou menm elèv lekòl, grangou ap touye w avèk 10 dola. Bagay yo twòp pou nou. Mwen se komèsan, pòt diri vann 22 dola. Lwil, 15 dola. W ap achte yon ti magi, ti magi a 10 goud. Mezanmi, bagay la rèd pou nou. Mezanmi, antanke komèsan, bagay la rèd pou nou, nou pa kapab ankò. Bagay la rèd pou nou, mezanmi. Mezanmi, bagay la twòp pou nou, mezanmi. Li twòp pou nou.